Ofiramezi, gon chanjman k ap fèt. Gon chanjman k ap fèt. Gon chanjman k ap fèt. Gon fason Jezi bezwen. Se konsa pou ye, tande legliz, afè Bondye a. Chanjman ap fèt. Chanjman ap fèt. Gon fason Letènèl bezwen. Li vle chanje w. Se konsa l brase w. Tout bò w vire, li pran w nan yon lòt fason. Li pran w nan yon lòt faz. Li pran w nan yon lòt bò. Paske l di m bezwen yon chanjman nan lavi w. E tank chanjman an pako fèt, se konsa Letènèl ap mache dèyè w. E konsa mwen gen moun ki la, malgre w nan plasaj, gen legliz ki imilye w paske w nan plasaj. Gen legliz ki imilye w paske w pa ka kenbe yon chan desperans. Epi Jezi anndan w, l ap lave w. Gen yon transfòmasyon. Èske w konprann sa m ap fè a? Gen yon bagay k ap chanje. Lapè Bondye avè w. Èske w konprann sa k pase la? Jiskaprezan la, Èske se koulè sa ke m te ye? Yon chanjman ki fèt. Yon chanjman fèt. Yon chanjman fèt. Yon chanjman fèt. Yon chanjman fèt. M ka kenbe sa la. A nenpòt moun poze kesyon kisa l ye, kisa w ap di m li ye? Kisa w ap di m li ye? Kisa w ap di m li ye? On dlo sikre, on pipi. Hein? On dlo sikre, on pipi. Bon moun ki di m se on dlo sikre. Hein? Men kisa l te ye oparavan? On diven l te ye. Sa k pase la? Gon bagay ki antre. Diven an li transfòme an dlo. Ou kapab wè sa se yon bas ke l ye. Lè w mete l nan yon vè ki blan, alò ki pa yon bagay jelatin konsa, l ap blan blan menm jan w wè dlo a ye a. Donk se konsa, lè Jezi antre anndan w, li lave w, li pwòpte w. Kiyès ou panse ki ka lave w konsa? Sèl Jezi kapab tande. Pa pouse kòw tande ou pa an. Pa bat kòw. Lè w wè l atè a, pa imilye l tande. Si w ka leve l, leve l. Bondye beni w. Kiyès ki ta, èske w vle fè, ou vle, ou ta renmen m fè w fè l wè, fè l tounen diven ankò? Si w vle la, m ap fè l tounen menm jan l te ye ankò. Se menm jan lè w te nan peche a. Sa twò piti, erezman sa twò piti. Ou wè, si m vide diven ankò, m ap brase l, l ap repran fòm diven ankò. Chak kretyen k anndan legliz, se yon salte yo te ye, tande. E si w la, se yon favè Bondye fè w. Si w la, se yon gras Bondye fè w. E sa k fè m pa renmen wè, m pa vle wè moun k ap imilye moun legliz. Gen moun ki tèlman zuzu legliz, ata chèz li chanje, li chanje faz la fè moun li avè w. Pouvi ke l wè moun ki nan bò sa, si w atire l yon ti jan, epi chanje faz, ou pa anyen tande, se sèlman Jezi ki transfòme moun an moun li vle la fè moun li avè w. Se sèlman Jezi ki ka retire w yon kote, a nenpòt moman l mete w yon lòt kote la fè moun li avè w. Jodi a w ka wè m la, epi Jezi di m pa dwe la, se Ayiti m dwe ye, se Ozetazini m dwe ye, se Kanada m dwe ye, epi l leve m limen, men pa gen pèsòn ki ka fè l, gen Jezi de Nazarèt a. Se sa k fè maten an, m vle di w kèlkeswa moun ou ye a, vin jwenn Jezi, l ap transfòme w a yon lòt moun tande lapè Bondye avè w, kèlkeswa nan sa w te ye a, retounen bak, vire je gad dèyè, di m p ap ret nan mond lan ankò, m ap remèt Jezi rès la, lapè Bondye avè w legliz, di m vle yon chanjman, m vle yon lòt bagay, m ap remèt Jezi la. M pa konn kiyès ou ye. Ou te ka kouri lwen Bondye. Ou te ka abandone. Ou te ka bay Bondye do. Men m ap di w, lè w wè w bay Bondye do, se lè sa Bondye vire w, tande. E lè sa l bezwen w mache dèyè w plis. Paske w gon kontra sou lavi w. Ou gon pwomès sou lavi w. E sa.